E Jerry Tardieu, aprè rankont Jamayik la, gen moun ki panse ke rankont la li tounen o fyasko, pa gen okenn rezilta, men nou menm ki siyen yon deklarasyon konjwent, nou panse pito fòk nou wè vè la a mwatye plen e gen yon rezilta ke nou soti avèk li, ki se deklarasyon komin nan. Poukisa, pou nou, nou panse se yon pa anplis ke nou make avèk deklarasyon konjwent sa a? Nou menm nou te deside reponn a envitasyon an paske nou deside ke se nan dyalòg ke n ap eseye jwenn yon konsansis pou nou retire peyi a nan twou kote l ye a la. E nou se premye pati politik Jean Daniel Sénat ki le 12 janvye 2023, lè n ap fè rantre politik nou nan pwennprès, te di ke solisyon kriz peyi Dayiti pase dabò pa yon somè politik ki byen òganize, pa yon fasilitatè ki kredib, ki enpasyal. Nou ta kapab di pwen litij yo, prensipalman, n ap pale de gouvènans avèk eleksyon, pa bliye sekirite. Donk, li t ap enkoyeran de la pa de An Avan pou n lanse apèl sa a e ke gen yon somè konsa k ap fèt pou n pa prezan. Donk, nou te chwazi prezan pou nou rete koyeran avèk pozisyon, avèk liy. Mentnan, se pa sèlman deklarasyon Kingston nan pou gade kòm yon rezilta de somè a. Fò w gade tou ke se premye fwa ke aktè politik yo avèk sosyete sivil la chita, yo reyini, yo pale. Pou nou menm, somè sa a se pa yon finalite, se yon etap nan yon pwosesis k ap long, k ap difisil, paske peyi a nan yon sitiyasyon ke l pa t janm konnen. Nou fè chwa ale an avan. Se pa jeu de mots n ap fè, nou pa vle fè bak. Lè w wè fè nwa, Jean Daniel Sénat, ti, kèlkeswa ti limyè ke w wè pi devan w lan, fò w mache al dèyè l pou w wè si w ap jwenn gwo limyè ke w ap chèche a. Donk, se nòmal ke genyen yon gwo atant. Ayisyen ap viv nan fè nwa, pèp la bouke. Ke se jounalis yo, peyizan yo, elèv nou yo, etidyan nou yo, machann nou yo, tout moun bouke. Biznismann, piti, gwo, mwayen, dyaspora nou an, gon atant ke gon bagay ki pou regle paske peyi a pa kapab ankò. Donk mwen ka konprann ke gon desepsyon. Men nou di popilasyon, nou di yo tèt frèt, nan kriz kote nou ye an la, l ap pran nou tan pou nou soti. Caricom la se yon etap e nou panse ke pi devan li ka pote fwi. Si nou vle pran yon egzanp, gen dwa gen yon fanmi, mesye a madanm ki nan pwoblèm kay yo. Gen bwi k ap fèt, vwazen entèvni pou pa gen lòbèy. Enben lè vwazen yo ale, pwobableman ke koup la se li menm ki pral chita nan kay pale pou yo wè kòman yo ka regle pwoblèm yo. E lè y al legliz nan dimanch pwochen, vwazen an se konstate l ap konstate sa. Poukisa m bay egzanp sa? Se paske m panse ke kounye an somè a fin fèt, se aktè politik yo ki pou fè prèv de depasman de swa, ki pou fè prèv de sans de responsabilite pou ke nan jou k ap vini yo nou chita e nou gade pou nou wè kòman de pozisyon ki emèje nan somè a, nou kapab mete yo sou yon tab pou nou wè kisa k kapab jwenn. E de pozisyon sa yo, nou konnen yo. Dabò, ou gen gouvènman an, e ki pa prenan de akò 21 desanm nan, e ki pwopoze yo elaji Haut Conseil de Transition e ke yo fè yon gouvènman d'ouverture d'un côté, e de l'autre, gen aktè politik yo ki di ke gouvènman d'unité nationale, donk d'ouverture, wi. E prensip pou nou rete pi pre konstitisyon, fò nou gen yon konsèy, men ki gen de prerogativ, sètèn fonksyon, m ta kapab di prezidansyèl ou egzekitiv, de tèl sòt ke kapab gen yon ekilib ant pouvwa yo. Paske kisa n ap chèche nan yon tranzisyon? Se yon gouvènans ki enspire konfyans. Jodi a, Ariel Henry premye minis de yon gouvènman ki, ke w vle l ke w pa vle l, fò l fè yon konsta dechèk pandan 2 zan. E ke w vle l ke w pa vle l, fò l dakò tou ke li ilejitim nan le sans ke li bezwen yon lejitimite politik pou l kapab al egzekite yon fèy de wout. Donk, poutèt tout rezon sa yo, m panse ke somè Jamayik la pèmèt nou fè 1 pa an avan olye ke n fè yon pa an aryè. Mentnan, si nou al gade kòman sa te ye an fen jiyè 2021, oubyen ann di a lotòn de 2021, nou gen enpresyon ke nou retounen sou à la case départ. Paske avan, nan kontèks akò 30 out la e akò 11 septanm lan, se te diskisyon sa ki t ap fèt. Èske nou dwe gen yon egzekitif bisefal, avèk yon prezidan de la Repiblik, oubyen yon egzekitif monosefal jan l te ye a avèk Premye Minis Ariel Henry ki ap dirije peyi a e atravè Konsèy dè Minis lan? Si nou gade l konsa, ou gen enpresyon nou pa evolye, nou toujou rete nan menm kote n te ye an 2021 an. Se yon retou a la case départ, si n te kapab fòmile l konsa, Jerry Tardieu? Mwen an dezakò total avèk opinyon sa a, avèk tout respè ke m gen pou ou. Li fondamantalman diferan. E m ap di w poukisa, Jean Daniel Célin. W ap pale de akò 30 out lan, donk w ap pale de akò Montana, e w ap pale de akò 11 septanm, donk w ap pale de premye akò Ariel Henry a. Enben, a se moman la, te genyen sèlman Montana yon bò, e Ariel Henry yon lòt bò. Jodi a, kisa w genyen? Ou gen plis aktè, donk sa k ap diskite a pi enpòtan. Sa vle di ke lè w pran akò 11 septanm lan, jodi a li 21 desanm, sa vle di li gen plis aktè politik ladan l e li gen sektè prive, plis li gen yon Haut Conseil de Transition. Donk sa a, 11 septanm vin tounen 21 desanm. Donk, aktè sa yo, yo pi plis ton kote. Mentnan, lè w pran lontan, se te petèt yo te konn lese frape ant petèt Montana avèk 11 septanm. Jodi a, ki sa l ye? Pati politik ki siyatè deklarasyon Kingston lan, se non sèlman akò Montana, men se Fanmi Lavalas, se An Avan, se Ede, se Kolektif 30 janvye. Kolektif 30 janvye, kiyès ki gen ladan l? Nou konnen li gen yon bann pati politik ladan l. Li gen OPL, li gen UNIR, li gen GRE, li gen MOPOD, li gen Pitit Desalin, li gen yon ansanm lòt aktè ladan l. Se Fòs Louvètiryèn. Donk, sa vle di ke gen bokou plis aktè ki sou tab la jodi a ke dat ke w ap fè referans a li menm nan. Sa vle di jodi a, nou rive a yon. Men, k ap diskite sou menm sa n t ap diskite an 2021 yo. Men li pa lòt bagay, li pa ka lòt bagay, paske kriz ayisyèn nan ki sa l ye? Kriz ayisyèn jodi a, se de anje l genyen. Pa gen sekrè fè ko la, nou pa pral diskite de lòt bagay ke de bagay. Dabò, la gouvènans, answit lè eleksyon. La gouvènans pou fè kwa? Pou enspire konfyans, pou al egzekite yon fèy de wout ke tout moun dakò sou li. Fèy de wout la ki sa l genyen? Dabò retabli la sekirite, fon plan sekirite, jwenn mwayen pou n al goumen, pou nou remete peyi a sou ray sekirite, 1. Dezyèmman, nou di ke n ap fè yon refòm konstitisyonèl, ann antann nou sou 4 ou 5 pwen ke tout sosyete a dakò sou li, 2. E twazyèmman, se nan eleksyon nou prale, ann fè yon CEP ki enpasyal. CEP sa, nou menm nan An Avan, nou di ke nou ta renmen se yon CEP ki genyen 9 manm nome pa 9 sektè, men ke se 9 manm ke sosyete a valide, lè m di sosyete a, aktè politik yo avèk sosyete sivil la. Paske CEP a pral oblije yon faktè enkontounab nan konfyans ke aktè yo genyen, piske gen de aktè ki, de tout lè fason, pral nan eleksyon. Nan yon mwa, nan 1 an, nan 2 zan, nan 3 zan, nan 10 an, yo pral nan eleksyon. Donk, nou menm nou panse ke pa gen sekrè nan fè kola, gen 2 zanje. Ann di l yon lòt jan, Jean Daniel Sénat. Il y a des éléments de négociation, donc les enjeux de la crise qui sont les mêmes. C'est la gouvernance et les élections. Et il y a les éléments de dialogue. E dyalòg la dwe pèmanan. Eleman dyalòg yo ki sa ap ye? Nou ka pale de refòm enstitisyonèl, nou ka pale de refòm lajistis, nou ka pale de seri de refòm sosyal, nou ka menm pale de yon plan de sekirite. Plan sekirite a, ki sa l ap ye, ki menas sekiritè, ki tip de ankadreman n ap mande bay zanmi entènasyonal la, ki sa nou dakò avèk yo, ki sa nou pa dakò avèk yo, kesyon minisyon, kesyon zam, kesyon entelijans. Tou sa yo se dè eleman de dyalòg, men dè eleman de dyalòg pèmanan. Kant o negosyasyon politik, lè eleman son o nonb de 2, la gouvènans e lè eleksyon. Ok. Mentnan, nou menm ki siyen deklarasyon konjwent sa a, èske nou ap mande menm bagay, asavwa kòman nou wè gouvènans la? Avèk Premye Minis Henry ou san Premye Minis Henry, menm si èske se yon koabitasyon avèk Premye Minis lan oubyen yon rebrasaj, n ap rebat kat la. Paske pa egzanp, mwen tande yon konferans de près lidè EDE a, Claude Joseph, li menm li di li pa, si Premye Minis Ariel Henry aprè 2 zan ke l pa rive reyalize gran choz nan tèt peyi a, ke l pa gen bilan, fòk li ale. E kòman nou wè sa nan nivo siyatè yo? Bon, e deklarasyon Kingston nan, se yon denominatè komen minimal. Sa vle di ke se yon ansanm pati politik ki pa sanble e ki advèsè politik e ki pral youn anfas lòt nan konpetisyon elektoral k ap vini yo. Donk, se de pati politik ki chaken gen yon liy ideyolojik, gen yon vizyon de sosyete a, gen yon pwojè sosyete, gen yon estrateji e gen yon jan yo wè kesyon an. Mentnan, odela de diferans pati sa yo, yo genyen yon denominatè komen minimal ki di ke gouvènans lan, li fèt pou l enspire de la bicéphalite de la Constitution de 1987 pou n reste nan lespri l. Sa vle di fò n genyen yon gouvènman e jan n t ap di talè a, d'inite nasyonal, e sa m kwè tout moun dakò ladan l. E fò nou genyen yon konsèy ki gen sètèn prerogativ prezidansyèl. Mentnan, lè m ap di ke se kounye an ke diskisyon yo kòmanse, se paske aktè sa yo ap gen pou yo rankontre kounye an. Lè m fè yon apèl a un dépassement, a un sursaut patriotique, a un sens de responsabilité pou mèt Ayiti dabò, sa vle di tou ke m mande siyatè Kingston yo pou yo chita sou yon tab jodi a epi pou, odela de jeneralite sa a ki lye yo a, kòman yo wè kesyon an. E m panse ke se kounye an ke diskisyon an ap fèt semèn sa a e ke n ap rete antann, n ap antann nou sou egzakteman kòman nou wè. Lè sa a, mwen menm, m ap kapab retounen sou do w pou m di w, antre nou, men sa nou antann, paske se yon deklarasyon ki fè yon demi paj. Men pandan ke kounye a la fò nou antann nou sou yon bann lòt bagay ki pou simante pozisyon nou genyen an epi pou nou vini avèk yon pwopozisyon ki konkrèt epi ki kapab pèmèt nou vanse vè yon solisyon final. Deklarasyon Kingston nan se yon nouvèl alyans. Se yon. Se pa yon alyans. Yon alyans, yon platfòm, se de bagay ki lye e de, twa pati politik nan kad yon objektif elektoral le pli souvan. Non, se yon deklarasyon komin. Sa vle di ke sou kestyon gouvènans tranzisyon an, gen yon ansanm pati politik ki reyini nan kad yon dyalòg byen òganize pa yon antite ki gen kredibilite epi ki di ke men kòman yo wè kestyon an. Donk se yon pwen de depa e jodi a ou gen 2 zopsyon. E poukisa nou tou pwofite de antèn ou pou nou remèsye caricom, m tande anpil moun ap rele anmwe tou di poukisa nou t al fè l lòt bò a. Enben, dyalòg la nou oblije aksepte fè l nan peyi caricom paske nou pa janm kapab diskite lakay nou. Osi senp ke sa. Pa gen sekrè nan fè kola. Si n ap deside nou menm pou n fè politik, pou n pale le langage de la vérité, sè ke ann Ayiti, youn pale ak lòt tout tan, men jamè nan yon kad estriktire. E malerezman nou pa t reyisi fè sa nou fè an Jamayik la. Mwen menm sèvitè w, lè HCT avèk gouvènman an envite m nan yon fowòm 23 me, m resevwa envitasyon an lavèy. E m resevwa l sou WhatsApp. E m resevwa l san yo pa ban m lis patisipan yo, meni diskisyon yo, ajanda jounen fowòm yo, e ankò mwens metodoloji de priz de desizyon. Donk, vle pou m vle yon dyalòg, m pa ka antre nan nenpòt ki dyalòg. E menm lè se yon dyalòg ki te fèt, ou wè se yon bann pati petèt ki yon ti jan, ki alye, w ap gade li manke mal pase an tèm de sekirite, piske m sonje gen de zimaj ke n ap gade sou rezo sosyo, kote madan Maniga, y ap atake li pandan l chita l ap manje. Donk sa vle di ke pa t menm gen yon anviwònman de serenite e de sekirite. Nou menm nou di, nou se manm caricom. Nou di nenpòt ou, nenpòt kan, pou otan ke se la kriz ayisyèn ki o kè dè deba, pou otan ke se lenterè nasyonal ki è mi devan, nou menm n ap patisipe. Natirèlman, somè a fèt, se t on premye etap. Kounye a nou di nou pa bezwen yon lòt somè ankò. La suite, se diskite pou aktè yo diskite. D'un côté, les signataires de Kingston qui doivent s'entendre e m ta kab di etofe pozisyon yo e asire yo ke yo ap pale menm langaj, et de l'autre, le gouvernement e dabò e a sa tèt le Premye Minis Ariel Henry ki nan yon kafou kote mwen ta rekòmande l piga l fè pike devan, piga l gonfle lestomak li pou l di ke l ap vanse. M panse ke la jodi a nou pi pre ke pi lwen posibilite pou n jwenn yon fòmil de konsansis, piske si nou dakò ke kriz ayisyèn nan, se pa avèk kout bal ni kout mitrayèt n ap regle li, m kwè pi fò moun dakò sou li, fòtil byen ke se lè lè diskisyon e lè negosyasyon, e se la nou ye jounen jodi a. Mentnan, talè w t ap souliye difikilte ki te kapab genyen, pa egzanp, pou somè a te òganize ann Ayiti. Men, anons yo apre fen diskisyon yo, se ke pral gen dot inisyativ ki ap rapousuiv ann Ayiti. E nou menm nou pare pou nou ale patisipe nan dot diskisyon nan Pòtoprens? Byen antandi, okontrè se Pòtoprens nou ta vle l fèt menm. E se sa mwen, se sa k pral rele depasman an. E nou menm, e nou pa ta gen pwoblèm tou pou caricom toujou kontinye kenbe wòl mitan teren pou eseye fasilite. E nou pa ta menm gen pwoblèm tou ke lòt zanmi nan kominote entènasyonal la asiste, ankadre, sipòte. Pa kont, sa n p ap dakò, se enjerans. Sa k pou deside. Ça doit être une décision souveraine haïtienne, ça doit être un dialogue inter-haïtien, e nou pa gen pwoblèm kiyès ki fasilite l. E sitou, nou ta pito l fasilite an Ayiti, paske nou gen anpil egzanp dans le monde, kote dans la diplomatie bien comprise, ekout, konfli Ejip ant Izrayèl la, se Ozetazini l te diskite, konfli Mozanbik lan, se an Swis, si n ap pran pwoblèm ki te gen an Kolonbi, se an Itali l te diskite, Inyon Afrikèn te sèvi m ta kapab di de fasilitatè nan anpil kriz ann Afrik. Donk, yo fè yon premye pa, mete nou ansanm, nou fè lè avanse. Kounye a, ann gade si anndan Pòtoprens oubyen nenpòt ki kote nan peyi a, pou nou kapab kontinye, pou nou rive a yon bagay konkrè. Nou menm, pozisyon nou nan Ann Avan, se regarder en avant et d'être très, très ouvert et forcer les acteurs, par la parole, pas par la force, à konprann la nécessité historique jodi a pou sa n ap jwenn nan nou jwenn li, paske pèp la bouke, sosyete a pa kapab, peyi a ajenou. Ou te tande deklarasyon Premye Minis Ariel Henry lè l soti Jamayik nan salon diplomatik la. E Premye Minis la, pa egzanp, li di ke gouvènman te swete jwenn yon deklarasyon komin avèk tout patisipan sou kèlke sijè otou dèkèl patisipan yo te kapab fasilman twouve de konsansis. De kisa l ap pale? Bon, pwobableman, m pa ka pale pou premye minis lan, men pwobableman sa k nan tèt li, m sonje l te di sa pandan l te lòt bò a, l te pale pa egzanp kesyon sekirite. Men kesyon sekirite se pa de eleman de negosyasyon politik. Kesyon sekirite se yon kesyon teknik, lè nou gen yon gouvènans ki gen nen nan figi l e ki gen de minis ki kapab, m ta kapab di w, fè travay la pou y al egzekite yon plan de sekirite. Men m pa kwè se yon ansanm aktè politik ki pral chita nan yon lòt peyi ki pral diskite kòman n pral rezoud kesyon sekirite. Kesyon sekirite se de dosye denterè nasyono, se de dosye estratejik ke w pa kapab ap pale de yo san w pa konn sa w ap pale a. Donk, wi, bagay sa yo li yo gen yon enpòtans. Paske si nou vle al nan eleksyon, fò n gen sekirite, si n vle gen sekirite, fò n gen yon bon gouvènans. Donk se petèt de sa l ap pale. Se pou sa m di premye minis la twonpe l. Pa gen lòt bagay pou yon nèg pale. Gen de eleman de negosyasyon. Fò n pale de gouvènans lan e fò n pale de eleksyon. Eleksyon, kijan n ap fè CEP a? Kijan n ap fè lwa elektoral la? Kijan n ap entegre dyaspora a ladan l pou l vote fwa sa a pou n fè, pou istorikman omwen kriz sa a l pa akouche de sa nou kapab rele de viktwa istorik tankou l te gen dwa vòt de la dyaspora ke nou pral mete nan lwa elektoral la. Se de bagay sa yo pou nou pale kòm eleman de negosyasyon. Nou pa ka pale anyen dòt. Tout lòt bagay n ap pale yo se de bagay teknik ki pa nesesite yon diskisyon a wo nivo de pwennvi politik. Premye minis lan di medyatè caricom yo pral gen pou vin Pòtoprens e y ap rankontre antwot HCT a e yon evantay pli laj daktè ayisyen ki pa t kapab ale nan Jamayik. Ou gen opinyon sou le fèt ke caricom ta ap vin ann Ayiti pou rankontre lòt moun ki pa t Jamayik? Bon, dabò sou prensip ke caricom kontinye jwe wòl mitan teren an, m pa gen pwoblèm. E m sot di l toutalè a la. E sou prensip menm ke se caricom asiste, ede, akonpanye de lòt zanmi nan kominote entènasyonal la, pou otan ke se fasilite e ke se les Haïtiens eux menm ki son souvren nan lè desizyon, m pa gen pwoblèm toujou. Pa kont, kesyon pou caricom ap rantre la epi ap monte desann al rankontre lòt aktè, m pa fin twò konprann. Poukisa? Lè m ap gade antite, òganizasyon, regwoupman politik e sosyete sivil ki te prezan nan Jamayik, mwen kapab di fasilman e avèk anpil asirans ke aktè sa yo reprezantatif de sektè òganize de la vi nasyonal. E natirèlman, gen kèlke pati politik, paske gen plis ke 350 pati politik, gen kèlke pati politik, mwen panse, e ki pa t la, ki te ka la. M pa bezwen site youn ou de, ils se reconnaîtront, e mwen menm m ap batay pou yo la tou. E dayè, e pwobableman ke yo an kontak, sa k pa t Kingston yo, mwen menm pèsonèlman, avèk gen 4 ou 5 pati politik enpòtan ki pa t Kingston, ke mwen an kowòdinasyon e mwen an kominikasyon e pèmanant avèk yo, donk an kèlke pa, menm sou tab la, enfòmèlman, ofisyezman, nou reprezante enterè yo. Donk sa vle di ke mwen panse ke sa k la, nou pa bezwen gaye wonn nan, m panse se la pou n rete, sa n ap fè a e pou n fè l, pou n jwenn solisyon, pou n libere peyi a. Ou konprann? Paske la kounye a pa gen pale anpil, pa gen pale fransè, pa gen al monte desann, pa gen, non, kounye a la nou, aktè yo la, ann chita poze kesyon. Epi lè fini gen. An menm tan, depite Jerry Tardieu, gen moun ki gade aktè ki te ale nan Jamayik yo, e yo fè yon refleksyon, yo di, anpil nan moun sa yo, pou ne pa dire tout, bon, sa se sa moun yo ap di, men yo di yon majorite ladan yo, se yo kontribiye nan yon nivo oubyen a yon lòt, nan sa ke nou ap viv jodi a. pandan 30 dènye lane yo, piske se yo menm ki fè pati de elit alafwa ekonomik, politik la, yo genyen pa de responsabilite yo nan sa ke peyi Dayiti ap viv kòm lanfè nan dènye lane yo. Kòmkwa moun sa yo pa ka alafwa fin kreye kriz yo, fabrike yo, epi se yo menm ankò k pral pwopoze solisyon. Gen moun ki menm pwopoze pou ta tande lòt moun, tande lòt moun nan sosyete sivil la ki pa janm pale, al nan inivèsite, al nan lekòl yo, al nan kominote yo, al tande kisa majorite ki ap viv sa l ap viv la la a, kisa l ta swete, kisa l ta renmen k fèt. Alò, Jean Daniel Sénat, repons lan trè klè. E nou gen klas politik ke nou genyen an. Sa peyi a ap viv la la, pa gen sekrè nan fè kola, se paske yon klas politik ki pa t fè fas a responsabilite l e jodi a ki pèdi konfyans pifò popilasyon an. Mwen menm sèvitè, poukisa m deside kontinye batay nan politik e kreye yon nouvo pati politik? Se paske m panse anpil ki la yo pa reponn a demann pèp ayisyen. Donk mwen dakò avè w. Men èske n ka rete jodi a epi nou deside kankou m ta di w klas politik la ou pran tout ou lage yo nan twou epi yo pa egziste? Non. Ou oblije deal avèk yo. Se reyalite nou jodi a. Se menm jan avèk laprès. Les partis politiques sont à l'image du pays, menm jan la presse est à l'image du pays, menm jan le secteur privé est à l'image du pays. Sa vle di menm jan le secteur syndical est à l'image du pays. Sètadi ke genyen yon degradasyon, genyen yon peyi ki ajenou, gen yon sosyete ki pou fè yon konsta dechèk. Fò n klè sou sa. Donk, sa vle di ke aktè ki la yo, renmen yo pa renmen yo, ou oblije deal avèk yo, ou oblije travay avèk yo e ou oblije aksepte ke se yo menm. Paske, ban m di w, ou p ap janm sispann fin wè tout moun. Il y a des secteurs représentatifs de la vie nationale. E mouvman peyizan Papay te prezan nan Jamayik. Yo reprezante yon tandans e nan mouvman peyizan. Men èske yo reprezante tout peyizan? Non. Men èske caricom ka rantre epi l fè tout 9 depatman pou l rankontre tout asosyasyon peyizan? Non. Èske te genyen dwa de lòm? M te wè Mèt Gédéon Jean, m te wè Pierre Espérance, donk les droits humains étaient là. Men genyen lòt pa t la tou. Èske paske lòt yo pa t la, fòk caricom antre pou l al rankontre tout òganizasyon defans de dwa de lòm? Li t ap pi bon, men m pa kwè materyèlman n gen tan pou sa. Te genyen dè òganizasyon tankou sofa ki reprezante fanm e ki te byen defann kòz fanm yo lòt bò a. Men gen omwen 50 a 100 òganizasyon ki defann dwa fanm. Donk sa vle di ke nan tout peyi a e nan dyaspora a, dyaspora a te sanse reprezante. Te gen yon reprezantan l nan Montana, te gen yon reprezantan l ki pa t nan Montana. Men mwen menm, malerezman, youn nan repwòch ke m fè, ke m fè, ke m fè, m ta kapab di, asistans lan, se ke two souvan nou pa pale de zanmi nou, sè nou ak frè nou yo k ap viv lòt bò e ke nou dwe konsidere ki fè pati de aktè k pou deside sou la kriz nasyonal. M ap pale de dyaspora. Donk, mwen menm, mwen panse ke sa w di a, se vre. Gon konsta dechèk, e se vre ke genyen nesesite pwobableman pou ke jèn yo enplike yo plis an politik, pou ke yo pa repete les erreurs du passé des générations ki echwe. Men se vre tou ke jodi a, e pa gen sekrè nan fè kola, sa k pou fèt la fò l fèt avèk les acteurs qui aujourd'hui représentent et les partis politiques, et le monde politique, et la société civile. Mèsi anpil wi Jerry Tardieu dèske w te disponib pou nou maten an. Se mwen pou remèsye nou, toujou yon plezi pou m pale avè nou. Kenbe la. Mèsi bokou.